Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sid Officiel la. Anfans nou ak adolesans nou se peryòd pou nou aprann e pou nou pwofite de vi a, e pou nou prepare nou nan laj granmoun. Malerezman nan kèk ka, akoz de yon erè nou te fè nan jenès nou oubyen yon zak, kèk timoun gache rès vi yo nan prizon. Ebyen nan videyo sa a m pral pale w de 5 timoun ki danje, ki tiye moun deja e ki menm arive kondane nan prizon. Bay videyo sa yon like si w apresye ide a e pa bliye abòne ak chanèl la e peze ti klòch notifikasyon yon fason pou jwenn yon notifikasyon a chak nouvo videyo nou lage sou chanèl la. Nan ane 2001 nan peyi Etazini, Lionel Tate yon jèn ameriken ki te genyen 14 an nan epòk sa, te kondane nan prizon avi paske l te tiye yon tifi ki te genyen sèlman 6 an ke manman l t ap gade alepòk. E se moun ki pi jèn ki te kondane avi nan prizon selon listwa Etazini. Lionel te genyen 12 an, li t ap jwe ak tifi sa ki te gen 6 an. Men malerezman, Lionel te ba l twòp kou, aprè anpil ankèt yo te mennen, yo te wè tifi a te fraktire twòp se sa ki te fè yo te wè tifi a pa t mouri konsa, se twòp kou Lionel te ba li. Se rezon sa ki te fè yo te kondane l avi, men apre kèk ane nan janvye 2004, leta te fè yon kou dapèl, yo te anile kondanasyon avi a, paske kapasite mantal li pa t twò devlope nan moman sa. Finalman yo te arive libere l nan ane 2004 avèk yon lòd men l pa t respekte anyen. Li te rekondane ankò pou yon vòl ak zam. Li te brake sou yon moun ki t ap livre pizza pou yon pri pizza yo pa t vo. Yo te kondane l pou 30 an prizon ankò. Joshua Phillips Se yon jèn ki te genyen sèlman 14 an ki t ap viv nan peyi Etazini. 3 novanm 1998, yon tifi ki rele Maddie Clifton te disparèt. Tout rejyon an te mobilize pou yo te jwenn tifi a, men yo pa t arive jwenn li. Joshua se te vwazen l li te patisipe nan rechèch yo t ap fè a. Nan 7 jou aprè, manman Joshua te konstate yon bagay anba matla pitit li an. Pandan l te arive pi pre, li te dekouvri kadav ti pitit la te kache anba kabann Joshua a. Joshua te vin eksplike li t ap jwe bezbòl ak tifi a epi l te arive frape l ak baton an nan zye pa aksidan. Li te mennen tifi a jis nan chanm li an epi l t ap toufe l avèk kab telefòn li an pandan 15 minit. Sa pa t fonksyone, li te deside ponyade tifi a nenpòt 10 fwa avan l te rekòmanse bat li. Jounen jodi a, Joshua kondane pou mouri e l ap sibi yon move pèn san l pa gen posiblite pou l fè apèl. Eric Smith se te yon jèn ti gason ki te gen sèlman 13 an. Li t ap viv nan vil New York nan peyi Etazini. Jou ki te 2 out 1993 la, li te arive izole yon ti gason ki te rele Derrick Roby ki te gen sèlman 4 an. Aprè l te fin toufe l, li te frape l nan vizaj avèk kèk wòch, li te fè l sibi anpil lòt vye bagay. Li te avwe tout sa l te fè yo aprè kèk jou antèman ti gason an. Malgre tout demi douzèn apèl jiskaprezan jounen jodi a Eric toujou nan prizon. Dave Ramsey se te yon adolesan ki te arive dekouvri koupab de yon mò vwazin li Margaret Douglas nan avril 2019 ki te genyen sèlman 98 an. Yon aswè, Ramsey te antre lakay li epi l te etrangle l aprè li te vòlè bous Margaret la. Men se gras ak bous sa ki te fè yo jwenn li pandan lapolis t ap fè fouy lakay Ramsey ki tou prè a. Li te pase devan jij nan ane 2019 pou l te fè konnen li regrèt sa l te fè a, men malerezman se te twò ta, li te kondane avi san okenn posiblite pou l libere. Alissa Bustamente, se yon jèn tifi ki te gen sèlman 15 an, li te arive tiye yon tifi ki te rele Elizabeth Olten, ki te gen sèlman 9 an. Lè li te arive tiye tipit sa, li etrangle l, li ponyade l. Lè l fin fè krim sa, li rantre lakay li, l ap ekri sa l sot fè a. Sanble li pran plezi l nan tiye tifi a. Finalman, yo kondane l nan prizon jiska jounen jodi a, Alissa nan prizon. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, n ap mande w pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun e abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Babay, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa.